Bonjou tout moun, jodi a m gon zanmi mwen ki rele Farah e mwen prepare 10 kesyon jodi a pou li e li pral rakonte nou de li menm e de rèv li e de sa l renmen. An nou kòmanse. Nimewo 1, Kisa ki rèv ou Farah? Rèv pa m se pou m yon bon enfimyè nan lavi m e pou m ap travay pou m ka ede timoun ki nan lari yo. Bèl rèv. M renmen rèv ou. Kisa w ta bezwen pou kòmanse rèv ou? Pou m ta bezwen pou m kòmanse rèv mwen, se pou m tèmine avèk etid klasik mwen, pou m al nan inivèsite, epi pou m kòmanse travay. Bèl bagay. Nimewo 3, Kisa k ap fè w pa ka fè rèv ou yo reyalize? Te ka di paske sitou an Ayiti mwen strese anpil men m ap goumen pou m ka rive kote m vle rive a. Si w te gen yon ve pou yon bagay, kisa w t ap kisa w t ap mande? Sa m t ap mande se ke mwen, m ka di m pou bagay? Yon kote pou m ale, epi yon kote pou m ale sitou aletranje, aletranje, e la m ta vle kòmsi m te ka vle ve sa pou m ale aletranje. Se sa k rèv ou, like yon ve. Ya. M konprann. Paske mwen vle mwen vle rive la. Mwen vle rive la. M pa fin, kòm Ayiti se peyi m, se la m leve, se nasyonalite m, e m se yon Ayisyèn tou, men ve pa m nan se pou m vwayaje nan vi m. Kòman li ye viv an Ayiti? Kòman? Kòman li ye? Kòmsi si w ka rakonte lòt moun nan lòt peyi, kòman li ye pou viv an Ayiti? Ok. Pou viv an Ayiti, fò w gen konesans, fò w gen non, e fò w travay di. Fòk frekante gwo zanmi tou, frekante gwo moun nan lavi w, pou w ka rive lwen kote w vle rive a. Si w ka chanje yon bagay de Ayiti, sa l t ap ye? E vyòl, ensekirite, pou yo ankadre jèn yo. Si w ka dekri Ayiti nan yon mo, ki mo w t ap di? Se pou Ayiti rekonstwi, se sa m te ka di. Paske peyi a kraze e timoun ki nan lari yo, yo pa jwenn ankadreman. Wi, se vre. Epi ou fin lekòl, ou pa ka jwenn anyen pou aprann nan lavi. Ha, sa ou di yon gwo bagay la. Pale nou de ou. Ok, de mwen, nou konn non an se Farah Raphaël. E mwen se yon Ayisyèn, mwen se moun Pòdepè. E mwen gen 19 an, mwen lekòl toujou, klasik, mwen poko fini avèk etid mwen, m ap fè segond. E mwen ta vle pou m avanse plis toujou nan lavi m, pou m rive lwen. Epi, m ap mande pou nou bay jèn yo direksyon. Kòmsi nan moun ki Ayiti yo, li ka yon atis, li ka yon moun ki nan piblisite, li ka nenpòt moun, ki moun an Ayiti ke ou gade moun sa yo ou di, franchman ou renmen moun sa anpil e li se yon idòl ou, li se yon modèl pou ou? M te ka di Rutshelle. Ou renmen li anpil? Wi, m renmen Rutshelle. Rutshelle, sa k fè m renmen Rutshelle, m renmen lè l ap chante, epi m renmen jan l pale, kòmsi li demoutre w pou w pran fòs nan lavi w. Sa se yon bèl. Dekri tèt ou nan yon mo. Farah m renmen w e m vle viv byen nan lavi m. Sa se yon bèl pawòl ou bay tèt ou. Ki dènye pawòl ou ta renmen di moun yo? Mwen vle di tout moun ki pwal swiv mwen sou YouTube e pa bliye abòne ak chanèl la e map swete nou pou lavi nou kontinye byen pou n pran bon direksyon kote n vle rive a pou Bondye mete nou la. Merci.